Nou salye tout moun ki fenk rejwenn chanèl Ayiti Nouvèl 7 sou 7 la nan zafè aktyalite, enfo, politik, nou se nimewo 1. Kote enfo a ye nou pral detere l pote pou ou dirèkteman. Enben, pa ezite abòne pou toujou enfòme de tout sa k ap pase nan 4 kwen peyi a. Enben, batay ke Lèzetazini Damerik ap mennen kont politisyen tradisyonèl nan peyi Dayiti, li poko kanpe pèp ayisyen. Lèzetazini Damerik egzije Ariel Henry pou ke li retire depi se moun ki gen 5 an nan diplomasi a, sitou pou sa ki lakay li yo. E l menm bay yon lis moun menm ki nan diplomasi ayisyèn nan Ozetazini Damerik. Li mande pou Ariel Henry retire tout moun sa yo, raple yo, voye lòt moun. Paske tèt sa yo, yo pa bon. Sitou pou moun ke politisyen ke l sanksyone yo te mete nan diplomasi ayisyèn nan. Èske nou tande byen? Ariel Henry gen pwoblèm. Aprè Lèzetazini Damerik fin egzije Ariel Henry revoke minis jistis lan, ki se Dorcé Bertho, ki nan dwòg ke l sanksyone, ke l retire viza l, kòm nèg ki nan trafik zam. Li te mande l revoke minis enteryè lan, ki se Litz Quitel ki nan kidnaping, paske pa bliye, Litz Quitel te kidnape zanmi l ki se pastè Ferré Michel. Pastè Ferré Michel, li gen yon paspò ameriken, sa vle di ke l se yon ameriken, dorijin ayisyèn. Enben jisteman, yo te pote plent nan FBI pou Litz Quitel. Etazini Damerik te note. DCPJ te pwodui rapò, yo gen tout done yo. Enben jisteman, Lèzetazini Damerik egzije Ariel Henry pou ke li revoke tout mesye sa yo nan gouvènman l lan. Paske mesye sa yo, yo pa gen dwa reprezante moun. Enben, pèp ayisyen, jodi a, m ap di nou onètman, Ariel Henry la, kòm yon moun ki la swadizan, pou n site non l. Men Ariel Henry p ap dirije anyen nan peyi a. Sof ke li gen yon koalisyon dasasen dèyè do l, li gen yon gwoup vòlò ki nan Leta a, y ap vòlò nòmalman, tout moun konstate ke y ap vòlò, men jisteman, se blan an k ap di men tout sa k pou fèt nan moman an. Blan ap di men tout sa k pou fèt nan moman an. Sa vle di ke Ariel Henry se yon poupe twèl konplètman. Alò, se nòmal, paske, m di nou sa klè, lè w fin touye yon prezidan de la Repiblik, ki te eli demokratikman, ki t ap batay pou ke l te fè eleksyon, e blan an te vle eleksyon, li t ap sipòte l pou ke l fè eleksyon. Enben nou menm, ki pa t janm te vle eleksyon, nou pa t vle chanje konstitisyon, enben nou òganize nou, nou tiye prezidan sa a. Enben jisteman, lè w vin pran pouvwa a, ou menm kòm asasen blan konnen evidamman, ou nan konplo pou te touye prezidan an, defèt ou touye l avèk ekip ou. Ou gen pi bon alye w, Cavalier Paul Corps, bra dwat ou, ki te anndan kay prezidan menm nan moman asasen an ap touye l lan. Li t ap chache dokiman pou pote ba ou. Dokiman apiyasyon an. Enben jisteman, blan an li menm, lè w rive la, blan ou se meyè moun pou li. Ki pou ede l jwenn tout sa ke l bezwen. Donk se moun ki pi pa pwòp. Men evidamman, blan vin wè definitivman lòt peyi, pa egzanp Lachin, Larisi, ap konstate echèk Lèzetazini Damerik nan peyi Dayiti. Enben, Lèzetazini Damerik ap obsève ki jan ke manifestasyon ap fèt nan peyi Dayiti nan dènye tan yo. Paske li voye zye l, li wè Kap Ayisyen, ansyen senatè Moïse Jean Charles mete moun nan lari. Moun sa yo avèk drapo Larisi sou do yo. Ap mande kowoperasyon Larisi, Lachin, voye Lèzetazini Damerik ale. Yo ap fè manifestasyon nan Pòtoprens. Yo gen drapo Larisi sou do yo. Yo pentire kò yo an stil drapo Larisi. Yo debake nan Taba. Y ap mande koperasyon Larisi. Nou pa bezwen Etazini. Etazini Damerik ap note. Paske pa bliye. Yo fokis sou medya an liy yo. Lè nou pale, yo gen de moun k ap tande e tradui pou yo. K ap ede yo konprann sa k ap pase a. Ki revandikasyon k ap pase nan platfòm medya an liy sa yo ke Ayisyen sa yo ap pale konsa a, ki ke y ap fè rezo sosyo a chofe konsa a? Ki sa k ap pale? Yo fokis sou li. E sa koz, lè w fè yon deklarasyon, yo note pou ou. Y ap analize sa w di a. Lè w bay yon enfòmasyon, yo swiv li. Y ap gade si se manti w ap bay, si se pa divèsyon w ap fè. Yo konprann ou. Kèlkepa, jisteman, bon kote yo ap mete nan achiv pou ou. Paske to ou ta, deklarasyon ke w ap fè nan medya an liy, li gen de konsekans. E sa koz, si w se yon moun ki pa prè a, kòmsi a asime, Responsabilite w, ou di mwen si w pa pwòp, ou p ap kapab fè travay ke m ap fè la. Paske to ou ta, y ap stop ou. Paske ou p ap ka kontinye. Paske w se moun, depi w gen anba w mouye, ou gen twou lan manch, ou p ap kapab kontinye pou fè batay sa. Ebyen jisteman pèp ayisyen, nou pral pale kichòy ansanm avè w. Gen anpil pawòl k ap pale nan la repiblik, se de gwo koze ke yo ye, jisteman ou pral tande toutalè, e nan emisyon sa nou pral fè w tande plizyè ti sekans, se de gwo bout tonton enfòmasyon, men antretan, rete la. Doktè Claude Joseph, ansyen minis afè etranjè, ansyen chaje dafè, ansyen premye minis nan peyi Dayiti sou la prezidans de Jovenel Moïse pou yon ti bout tan. Se egzakteman sou PM Claude ke asasen kriminèl ki nan politik, asasen kriminèl ki nan legliz, asasen kriminèl ki nan sektè prive dè zafè, asasen kriminèl ki nan tout sektè nan peyi a, yo te jwenn yon akò, yon akò kote ke pou yo tout met tèt yo ansanm, pou yo pran grenn desizyon. Ki desizyon ke li ye? Desizyon ke pou yo te asasine 58 èm prezidan Dayiti a, ki se prezidan Jovenel Moïse. Doktè Claude Joseph note, li swiv, li fè retrè. Dans un premier temps, li te pè, paske li se moun nòmalman. Men kèlke pa, te gen anpil presyon ki te fèt pou ke li te remèt pouvwa a. 13 jou aprè asasina ki fèt sou prezidan peyi a, ki se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di ke egzakteman 20 novanm 2022. Pa bliye Jovenel Moïse asasine 6 7 jiyè 2021 alò. E pandan n ap di w ke Ariel Henry resevwa, Claude Joseph remèt Ariel Henry pouvwa le 20 jiyè 2021, 13 jou aprè asasina prezidan Jovenel Moïse. Pèp ayisyen, ekoute byen. Jodi an la, gen yon sitiyasyon k ap devlope lòt bò fwontyè nou an, ki se lakay vwazen nou, an Repiblik Dominikèn. Kote ke prezidan dominiken an, ki se prezidan Luis Abinader, ki se desandan libanè, fòk nou klè sou sa. Kote evidaman, misye klè sou sa, fòk li depòte tout Ayisyen k ap viv sou teritwa l la. Nan mwens ke yon semèn, Luis Abinader pran plis pase 3 dekrè. Dekrè kont Ayisyen. Kote ke l pran dekrè, li bay manda avèk de polisye, lame nan peyi sa a, pou kèlkeswa kote yo kwaze avèk Ayisyen an, pran l, mare l, boure l nan machin. Aprè n a konn si l gen dokiman, viza kèlkonk. Nou pa bezwen konnen. Sof ke mare l, trake l. Fòk radyo yo sispann bay nèg sa yo defann tèt yo. Si nèg sa yo bezwen defann tèt yo, e devan lajistis pou y ale. Se pa posib, medam, mesye. De nèg ki kenbe politik peyi a depi 30 an, yo pa bay lajenès aksè pou yo parèt tèt yo. Depi jèn gason, jèn fanm parèt tèt yo, menm nèg sa yo ka alorijin pou yo elimine yo. Epi jounen jodi a, pou kouwone le tou, yo vin moutre w pa A plis B nèg sa yo nan dwòg, epi nou pran sa, nou pran l pou blag. Nèg sa yo pral an afè avèk Depatman Trezò ameriken. Nèg sa yo pral an afè Depatman Trezò ameriken. Se ak Depatman Trezò ameriken pou nèg sa yo al an afè, men se pa nan vye radyo pou y ap vini, vin bagay tèt yo, anmwey, anmwey. Ben nèg yo pran moun pou makak tou wi mesye. Mesye! Ayiti mesye, nou konn sa sa vle di. Bon mesye, polisye ki pa menm gen gwo pouvwa nan men l. Polisye ki pa menm gen gwo pouvwa nan men yo medam mesye. 2000, an 98, 2000, depi on nèg polisye sèlman l ka rich. Nan dwòg. Ki ta di e nou menm ki te senatè de la repiblik, nou menm ki te gen aksè anndan palè nasyonal, nou menm ki fè vi nou a machin ofisyèl. Anben mesye, te m rele nou pastè Lanbè a pastè Latòti. Enben, ok, pastè Lambert, pastè Latortue. M felisite nou, mesye. Nou dwat. Mesye, nou rize anpil, wi, mesye. Nou rize anpil, anpil, wi, mesye. Pou nou menm, pou nou te gen tout pouvwa sa a, alepòk epi pou Youri Latortue yo pa ta arete w nan, la, ou menm a tonton w. Men se Latortue nou wè k ap pale la, k ap fè bwi a. Y arete l Etazini deja nan èpòt wi. Si se pa t dil politik, Youri Latortue t ap tou anba lanmè Lèzetazini Damerik wi. Kòm responsab sekirite Premye minis Latortue, lè misye rive nan èpòt Miami, yo, tonton l lan t ap vin la Kanada nan yon bagay. Yo kenbe Youri Latortue wi. Se lòt Latortue a ki di l ap demisyone si yo pa lage misye. Epi tonton misye ankò di misye se depi w pa chèf fò w fè yon jan pou w toujou chèf. Depi w pa chèf w ap pran nan zizirit wi. Fò w fè yon jan pou w toujou yon eli. Si w pa yon eli, y ap mare w. Tonton misye ki te di l sa. Ale di Youri, pou ki rezon, pou ki rezon alepòk 2006, lè w ap pati, yo te kenbe w nan èpòt la? Si w pa ta tonton, e pa t anba lanmò w t ap ye jiskaprezan? Epi kounye a w ap vin fè pòz. Lè nou wè, lè nou wè moun pa pale yon seri de pawòl, nou panse moun pa konnen. Kounye a w ap vin fè pòz, oh wi, w ap vann sapat nan pye, w ap vann kòl ou, ou ka menm vann grenn sandal, grenn sandal ou konn ap drive a pou nou rele ameriken lajistis. Yon seri de nèg rize mesye. Nèg yo di y ap vann linèt. Poukisa nou pa di n ap vann fo dan nou mete pito, bann blofè. Nou pran pèp la pou makak. Mesye, Nèg la chèf sekirite Gérard Latortue. M pa konn si e pa tonton l misye te ye oubyen kouzen. M pa konnen sa, sa, m pa sonje sa, sa Gérard Latortue ye pou Youri. Kòmsi pou pouvwa w te genyen sou Latortue, pouvwa w te genyen anndan palè nasyonal. Kounye a Youri pou wap vin pase moun nan betiz la. Medam mesye, yo pran Youri nan èpòt Miami. Si l pa t akonpanye de tonton, tonton an se mèt, tonton an konnen ameriken ki te mete l, li menase pou l demisyone si yo pa lage misye. Epi kounye a w wè misye ap vin fè pòz kòmsi, enben poukisa w pa t moute Etazini maten midi swa? Poukisa w pa t moute Etazini maten midi swa? Èske w konprann? Nou yo di men kouzen. Nèg sa yo dezòd anpil, anpil, anpil. Yo pran moun pou enbesil wi. Men m gentan konn yo t ap pran Youri kanmenm. Pase Youri pran moun pou makak. Pase pa pèsòn entèpoze. Kòb Youri gaspiye blanchi nan peyi sa la. Kòb Youri gaspiye nan peyi sa la, blanchi nan peyi sa la, medam mesye. Pa gen moun ka pale non. Epi ou wè l ap vin fè pòz kòmsi se yon bon moun. Ou bon moun Youri? Ou bon moun? Ebyen si w bon, si w bon moun tout ayisyen nèt bon moun. E paske pa gen moun k ap travay. Si te gen moun k t ap travay nan peyi a. Yo ta pral jwenn Mirèy. Mirèy madanm ou gen ki gen ki gen kay sa sou Mateli ki fè bò lanmè, ki fè bò lanmè, ki gen ki gen ki gen pisin kole ak lanmè a sou nan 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 sou kot Dèzakaden an. Yo t ap poze w kesyon wi. Ou konprann? Nou chita la, fè dezòd, kraze yon peyi, ede vagabon kraze peyi a, epi kounye a n ap vin fè pòz kòmsi nou se bon moun. Enben bon moun sa, finalman bon moun nan rive nan bout li. Ase ni Youri, bon Lanbè te gentan di l kite politik. Youri, karyè politik ou kraze. Kèlkeswa nèg jounen jodi a ki afilye l a Youri, karyè politik li kraze tou. Youri kèlkeswa nèg k ap pale avè w la la, li pa alye w vre, paske l konnen li pa kab vin fè elòj pou ou la, manti. Paske ni de prè, ni de lwen, kèlkeswa nèg ki fè tranzaksyon ak Youri ak Lanbè, ou pral sou sanksyon Lèzetazini Damerik. Pa gen blag ladan non. Paske, ala nou rejeta la, nou itilize tout sa pou nou itilize. Kounye a la, si vye Jeff Carrier, chèf gang baz 257, gen sè l Mireille Carrier ki miltimilyonè la sou Martelly? Kiyès ki fè l? Kiyès ki fè l Youri? Chita la mache pran bèl fanm milat epi kounya la ou panse yo pa tap rive sou ou? Ou fè panse yo pa tap rive sou ou? Yo rive sou ou, yo pull up sou ou an bèt! An mòd Mika. Yo pull up sou ou an bèt zanmi m.